ap di André Michel, jou l kote, m t ap di tout nèg sa yo, m t ap di peyi a pa pou madam Lalime, li pa pou madam Sison. E m t ap di Michel Martelly, konplo sa l fè pou l detwi pèp la, n ap kontinye e n ap batay. Nou la kòm lidè de baz, n ap kontinye goumen e batay la ap kontinye, operasyon koupe tout wout nan peyi a. Pèp la nan mizè, pèp la nan grangou, pa gen gaz, enben nou menm nou di non. Nou mobilize, nou di batay la ap kontinye, e paske Ariel p ap regle anyen ki serye la. Pèp la k nan lari la jounen jodi a, se paske l pa ka manje. Gen ensekirite nan peyi a, e batay la ap kontinye. SDP ap toujou la, depi kondisyon pa chanje, n ap nan lari, e n ap di pèp la kontinye mobilize jiskaske nou jwenn depa d'Ariel. Jodi a gouvènman di tout bagay sou kontwòl wi. Anyen pa sou kontwòl paske nou pa gen kontwòl tèminal Varreux, anyen pa sou kontwòl, nou pa gen kontwòl gaz la, anyen pa sou kontwòl. Lè faktori bloke, lè lopital bloke, lè moun pa ka vakye a okipasyon yo, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen okenn kontwòl gaz anyen nan peyi a. Sa vle di ke misye bay manti, se yon deklarasyon mansonjè, misye se yon mantè, an palan de Généus, se yon mantè, se poutèt sa nou di pèp la mobilize, moun sa pa gen anyen ap regle pou nou. Men jodi a nou wè akò Montana, anpil moun ap pale de Fritz Jean kòm prezidan e Ariel kòm premye minis. Non, nou, tout bagay gen Ariel ladann nou pa ladann nou menm. Li klè, depi gen Ariel, nou pa la. E nou di se pèp la pou pran responsabilite l pou l mennen batay sa a kont gouvènman Ariel la. Èske n deja gen yon moun pou nou ranplase Ariel si toutfwa l ta ale? Se le pèp ayisyen ki va deside. Aujourd'hui c'est le peuple qui décide. A ki sa nou nan lari a? Bon, nou menm onivo sektè edikatif nou nan lari a paske depi se kote dwa a moun reyini, SDP ap toujou la pou l kontinye akonpanye popilasyon ayisyèn nan paske jodi a pèp la an difikilte, lè pèp la an difikilte fò l jwenn de moun ki kanpe bò kote l pou sipòte l. Men se youn nan rezon ki eksplike prezans nou la e tout kote manifestasyon ap fèt anndan peyi a, n ap ankouraje popilasyon an pou l desann nan lari. Paske jodi a lè w desann nan lari, nou dwe felisite popilasyon ayisyèn nan paske l desann nan lari paske jodi a nan mizè rere ke pèp sa viv lan, nan lavi chè sa k gen la, fatra toupatou, dlo sal toupatou. Se sa k fè mesye Généus, nou tande deklarasyon ke l fè sou tribin Nasyonzini nan Konsèy Sekirite a, kote ke li di w tout bagay sou kontwòl, efektivman tout bagay sou kontwòl jodi a. Moun pa ka sikile nan 4 kwen peyi a, se gang ki gangsterize peyi a, nan 4 kwen peyi a se labou, paske jodi a adrès yon moun anndan peyi Dayiti, se kote w wè pi gwo pil fatra, se kote w wè dlo sal la, se kote w wè gon rigòl dlo, se sa ki adrès prèske chak grenn ayisyen anndan peyi Dayiti. Se nòmal pou yo di tout bagay sou kontwòl, m kwè ke popilasyon ayisyèn nan, li dwe kontinye mobilize jiskaske n jwenn depa Ariel Henry. Jodi a Ariel di konsa tout moun k ap manifeste nan lari a se gang yo ye. Bon nou tout moun konnen Ariel son chèf gang kem toujou dil mannken plastik li nan primati a son chèf gang son delenkan son vwayou se nòmal poul di ke tout moun kap manifeste se gang paske jodia yo menm se yo menm kap ba gang yo minisyon se yo menm kap ba gang yo zam paske pèp ayisyen an pa vann ni zam li pa gen ni bonm li pa gen anyen nan menl ou wè son pèp k avèk menl avèk fèy bwa yap manifeste nan lari a se nòmal poul dil paske jodia yo konsiderel toujou rete la anndan peyi dayiti. Si tout fwa Ariel ale, kiyès kap ranplasel? Destinasyon final pèp la, pèp la nan lari jiskaske l jwenn depa Ariel. Mèsi.